Sijè a, e ki gen rapò avèk batay pou pouvwa antre fanmi Premyè Dam de la Repiblik la e egalman fanmi prezidan an. E nou te di l ke a nenpòt ki moman n ap gen Edson Mondelus depi Gonayiv ki reprezante emisyon sa nan Latibonit. Edson, kòman nou ye? FM nan Gonayiv. Se yon dosye ke n ap swiv de trè prè, e jan ke nou di w li an. Donk, nan emisyon Maten Deba, donk, sa pou konnen maten an kòm nouvote, se ke gen stann prezidans lan, donk, ki kòmanse konstwi, donk, nan vil Gonayiv, e nou di ke se yon dosye n ap tann, n ap swiv jisko premye janvye 2018. Oke. Dosye premyè dam nan, anfèt, fanmi premyè dam nan, Martine Moïse, avèk fanmi prezidan an, Jovenel Moïse. Sa m ap di maten an la, e pwobableman koup prezidansyèl la gen dwa pa menm konnen. Ebyen, gen anpil diskisyon antre fanmi Martine Moïse, kèk ladan yo, avèk fanmi Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik. E youn nan egzanp yo, nou ka pran egzanp de mesye Wilner Moïse, ki se gran frè prezidan Jovenel Moïse, ki poko janm ka wè prezidan e ki poko janm kapab mete pye l nan Palè Nasyonal. Sa se youn nan egzanp yo wi. E kisa k gen, se ke gen de moun nan fanmi Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik k ap gade de fanmi de Martine Moïse ki te Montréal, ki rantre e k ap banbile nan pouvwa. Epi yo menm ki se fanmi prezidan, swa frè, kouzen, lè m di fanmi prezidan, moun ke prezidan an leve avèk yo. Menm pye yo pa ka mete nan Palè Nasyonal. E gon lòt pwoblèm ankò, se ke si gen de fanmi de Jovenel Moïse, pa egzanp, ki nan pouvwa, ki jwenn yon machin, epi w jwenn fanmi madan prezidan an ki di, si entèl jwenn yon machin, li menm fò l gen de. Epi, men batay ki gen la. Men fòk mwen di n ke prezidan chaje pwoblèm avèk fanmi l, paske gen anpil fanmi prezidan ki nan plen. Alò, delikatès ki gen nan kesyon an byen maten, lè yon nèg ou se frè prezidan, frè prezidan oubyen frè madan prezidan, oubyen sè madan prezidan, oubyen sè prezidan, ou nan yon sitiyasyon ki trè delika. E si w pa nan pouvwa, si w pa janm tande frè a ki prezidan, si w pa ka mete pye w nan palè nasyonal, ou gen pwoblèm wi. Kòman pou l fè? Paske sosyete a, hein, paske, men, a pa fè sa. Non, men frè a se se nenpòt ki moun ki ka al nan palè? Non, koute, koute. Donk si frè a pa rele l kòm prezidan, e koute. Si frè a pa mete l, misye se yon entwi. Enben se sa. Ok, si frè a pa rele w li mete w nan pouvwa a, menm si se frè prezidan ebyen maten, ou gen pwoblèm paske. Non, si sa rive jiskaske pou l pa menm ka mete pye, misye se yon moun negatif, se yon moun ki. Wi men se pa sèl moun ki nan sitiyasyon sa a. Ok, di kote de Jovenel Moïse, madam, mesye, gen anpil fanmi Jovenel Moïse k ap plenyen. E Wilner Moïse se youn nan ka ke m pran wi, li pa sèl moun ki nan sitiyasyon sa a. E gen de enfòmasyon ke m vin jwenn la menm ki gen rapò avèk papa Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik. Sa k gen la? Men paske defwa yo di m ke papa prezidan an konn ap plenyen paske l pa wè pitit li. Bon, si yo pa abite nan menm kote, donk li p ap wè l tout tan. Li p ap wè prezidan an tout tan. Alò, gen dwa. Men se yon pwoblèm, se yon pwoblèm serye. Non. Paske sa ka eklate pouvwa. Mwen, ekoute mon frè. Gen dwa gen yon pwoblèm santimantal. Paske paran w abitye avèk ou, fanmi lan pa t janm gen chèf ladan l, yo pa gen abitid chèf, ou wè sa m vle di w la. Se pa yon bagay rapid moun konprann non kesyon chèf la. Si pa t janm te gen chèf nan fanmi lan, plizyè moun chèf pou yo konn kòman pou jere chèf. Byen maten, e E di kote prezidan tou. Gen de twa prezidan ke m konnen ki gen gran paran yo, yo gen de randevou ki fiks avèk paran yo. Chak wikenn oubyen chak de wikenn. Pa gen okenn pwoblèm ladan l. Ou wè, lè w leve nan yon fanmi ki gen edikasyon sa, ki abitye, yo konn kòman pou yo jere l. Ke prezidan, ke paran, si yo pa abitye avè l, se tonbe yo vin tonbe ladan l, yo gen dwa pa ka jere l byen. Mentnan. Sa ou mèt bay kredi a prezidan Michel Martelly wi. Ou mèt bay kredi tou a Jean Bertrand Aristide. Se abitye pou abitye avè l. Paske pòs prezidan plis jere fanmi w lan se yon lòt bagay li ye. Non men, koute, Louko, nivo sa a, ou pa abitye avè l, ou pa t leve nan yon kay kote moun abitye gen pouvwa, ou wè kòman jesyon ap fèt. Ou panse se yon bagay ki fasil? Gen anpil plenyen, madanm, mesye, gen anpil plenyen. Gen anpil plenyen nan fanmi prezidan Jovenel Moïse. Gen anpil plenyen. E sa m ap di an la, pwobableman prezidan genlè pa t konnen l, men gen anpil plenyen nan fanmi prezidan Jovenel Moïse. Alò, youn nan bagay ki ka rive. Kòm se maten deba, nou konn sa deja, pa gen anyen ki pa vin sou tab la. Oke? Gen anpil plenyen nan mitan fanmi prezidan Jovenel Moïse. Louko, gon bagay ki ka rive. Men èske yon prezidan ka jere tout, èske yon prezidan ka jere tout fanmi tou? Wi, li kapab. Li kapab. Men, mon frè, mezanmi. Li pa ka, li kapab. Jovenel Moïse gen anpil fanmi wi. Louko. Pierre Martin. Louko. Pierre Martin Tatou. Koute, m ap, Pierre Martin Tatou. M ap vini, m ap vini. Jovenel Moïse, madam, mesye, gen anpil fanmi wi. Louko. E fanmi de bò. Fanmi nan Nòdwès, fanmi nan Nòdès. Bon, misye, Fanmi nan Pòdepè, fanmi nan Milo, nan Wanament. Prezidan Jovenel ere. Lè w gen anpil fanmi. Wi, men lè w prezidan tou se tèt fanmi an. E fò w ka jere tout. Men se nòmal, men se nòmal. Men ekoute, men se pwoblèm sa k ap poze la. E yo jerab. Yo jerab. Yo jerab, yeah. Ki fè pa pa ka jere a? Y ap jere yo. Mentnan, se abitid la, èske w te janm te gen abitid sa? Si w pa gen abitid la, ou tonbe ladan l konsa, li gen dwa echape nan men w. Eben. Paske gen de bagay se pa ou menm ki pou jere yo. Paske yon frè prezidan k ap mache mal nan lari a, bon, ou ka wè gen de moun ki menm atake w wi. Ou konn poukisa? Mwen m ta prezidan, m pa gen frè m ki pou mache mal nan lari. Oh! Paske frè w se imaj ou. Men jodi a Jovenel gen de moun k ap mache mal nan fanmi. Non, m pa m p ap gon frè m k ap mache. Jodi a, prezidan Jovenel Moïse gen de fanmi l k ap mache mal nan lari a. Louko, m ap rive yon moman. Ok. Si se fou misye fou, l ap nan yon sant. 1. Si se bwè l bwè ki fè l pran lari, bon misye ap bwè, men misye p ap ka pran lari. Paske se frè m li ye. Frè prezidan pa lib. Non, ok. Ah, frè prezidan pa lib. Menm si l fou, li pa lib. Nòmalman, mon frè. Se frè prezidan. Donk, prezidan, yo ka atake li. Premye bagay pou konnen se lamanjay. Frè w pa gen dwa grangou. Non, pa gen dwa grangou. Bon, menm si w gen pwoblèm avè l, li pa gen dwa grangou. Li pa gen dwa grangou. Ou klè. Sa vle di ke frè prezidan, frè madan prezidan, sè bagay, si vle. Non, gen de bagay fòk yo klè. A men gen pwoblèm la, m pa ban manti. Ok, nan pouvwa sa a, madanm, mesye, gen pwoblèm. Paske gen de moun nan fanmi Martine Moïse ki poko ka wè premyè dam nan. E gen de moun nan fanmi Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, ki poko ka wè prezidan. E se pa nenpòt ki moun. Louko, m pa konnen pou prezidan an. Men pou mwen menm, pa gen moun nan fanmi Martine ki pa wè l. Wè l poukisa se yon lòt pwoblèm. Ah non, ah non, sa fè. Donk, di, o nivo, o nivo de premyè dam nan, sa fè maten m di w ke gon pwoblèm la nan kesyon pouvwa antre fanmi madan prezidan avèk fanmi prezidan Jovenel Moïse. Paske fanmi prezidan Jovenel Moïse yo panse, estime ke fanmi Martine yo pi prezan nan pouvwa ke yo. Donk se madanm nan ki jere fanmi pa l yo e ke prezidan pa jere fanmi pa l yo li menm. Wè, wè, lè sa fò nou fon diferans antre pouvwa e fanmi. Paske kisa k gen ou menm lè w marye, donk si frè prezidan se fanmi fi a ki toujou pi abil anndan kay la. Wi, se klè. Ou wè sa m vle di w ke fanmi gason an. Èske Martine kòm premyè dam de la Repiblik pa ta li menm kounye a ta òganize sa pou prezidan an? Paske kouman ou di la toutalè Pierre Martin Tatout? Frè prezidan pa ta dwe apiye non, alevwa pou papa l. Alevwa pou papa l. Non, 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 ou gen frè, ou gen fanmi ou pa gen dwa nenpòt ki jan. Koute, paske m pral di w yon bagay. Bon, m pral pran yon ti egzanp senp. Yon frè prezidan ki ta rive nan yon sikonstans li grangou. Pa gen moun k ap konprann ke misye grangou. Ditou, ditou. Sa vle di ke misye gen dwa soufri, yo pa menm okipe l paske pou yo menm se nan tenten misye ap pase. Trè byen. Sa vle di ke misye pa gen dwa. Li pa gen dwa, li pa gen dwa grangou, li pa gen dwa pa gen rad. Gen de, gon non jan w pa, nèg la pa gen dwa konsa. E frè prezidan tou, e koute fanmi prezidan an, si l deside fè move aksyon nan lari a, se sou do prezidan l pral tonbe. Wi. Kèlkeswa kondisyon. Wi. Amwen ke, yon bagay lèd nèt n a pral di. Amwen ke lè sa a, ou deside fè yon bagay ofisyèl, mete sou jounal ke w pa responsab, ou pa responsab. Men èske yon prezidan pa al desann nan nivo sa tou? Men sa m di w, bagay lèd nèt, nèt. Louko, ou wè bagay sa n ap pale a? Non, se yon gwo dosye, wi. E bagay moun ki pa konn sa yo rele pouvwa. Men pouvwa se yon lòt bagay li ye, Louko. Pouvwa se yon lòt bagay. Bon, si m ta prezidan la, Pierre Martin. Nivo pouvwa se yon lòt bagay. Si m ta prezidan la, Pierre Martin, m gen yon frè m la, li pa menm bezwen wè m non. Avèk frè Louko Dezi a sèlman ke l ye a kòm prezidan, m pa ba w manti, misye ap regle anpil bagay nan peyi a. Wi, misye ap regle anpil bagay, men si. Men fòk konn fè l. Si, wi, fòk li konn kòman pou l fè l, fòk li gon konpòteman pou l kenbe pou l fè l, epi fòk ou menm ou pa vle detwi l. Kòrèk. Paske ou gen dwa di, a nèg sa pa, m pap kite misye vin bò kote m, bon, ou pa detwi l tou. Paske sa pou toujou konnen se frè w. Men se klè. Paske si misye, bon, dizon ke misye ta on vòlè. Depi misye soti la e vòlè. E sou do prezidan wi. Non, mwen menm, ou lò kòm prezidan, frè sa m konnen k ka soti pou l al vòlè, li p ap soti. Ebyen. Non, li p ap soti. Wi, l ap ret nan prizon. Non, li p ap soti. Sa vle di ke, kèlkeswa kondisyon an, pandan m prezidan la, misye p ap soti. Ebyen, paske l ap sal non prezidan an. Tout bagay, l ap sal non fanmi an. Tout bagay misye ap ansanm avè l, men ou p ap soti. Wi. Antouka, e sa se te dènye pwen ke nou te gen pou nou te wè maten an, nan emisyon Maten Deba. Men son sijè ki trè enteresan paske gen de bagay k ap pase jisteman nan mitan fanmi yo. Men ou konnen ke, ou konnen ke se pouvwa ki konsa menm wi. Ou son limyè, ou son solèy. Donk tout zye, son flach, tout. Donk sa vle di gen anpil prekosyon ki pou pran nan relasyon fanmi lan ap devlope. Ou wè sa vle di ou gen de ti neglijans lè w potko nan nivo sa ou mèt te fè, men otomatikman ou rive la, fòk ou pran anpil prekosyon.